vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase bwa, se li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase bwa, se li menm l ap mal panse. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan m t ap chèche yon kote ki gen fyète pou m abite, mwen rankontre ak yon blòdè, li di m l ap fè m jwenn yon kote. San reflechi m tcheke prete yon ti monnen pou m ka peye l. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl. Avèk vwazen an m ap vire tèlman l gentan vin bon zanmi m. Li di m Donalo se patnè m, mennen madanm mwen al lekòl. Pral gen tifi sa la. Jeffna! Jeffna! Vyen m ba w cheri, vini m benyen w. Penyen tèt ou pou m vin wè w la, tande. Tande. Mennen l lekòl pandan m fin depoze manzè, mwen menm mwen tou ret ap brase. Fò m fè ti kòb pou m met nan pòch paske m gon pitit m ap leve. Vwazen an wè m poko rantre tèt li cho li pran depale. Oh, Donaylo s on blofè, raketè, malfektè. Bebe, ou pa santi w alèz avè m? Ok, ou pa met nan tèt ou, e pa mwen ki manman w tande. Mwen menm ki manman w tande cheri. Mwen menm. Jeffnica pa konn bo kou non, e pa vre? Hum? Dakò. Mwen menm w lekòl la cheri. Mwen fè w bèl ti pitit tande. Tande? Ou rekonèt misye, Fritz? Non. Misye? E, m santi gen anpil bagay ki pa mache byen nan relasyon nou. Ant mwen menm avè w. Men, sa fè lontan ke m te vle eksplike w sa yo. E byen ke m pa t janm gen chans, e m te di m a gen tan. Men, pakont, M ta vle ke w plis alèz avè m. Nan ki fason? Paske, ann konsidere, nan yon relasyon, anpil fwa, bagay yo konn pa ale byen. Men, lè pa egzanp bagay yo pa ale byen, se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou aranje lè choz. E gen yon bagay ou dwe konnen, e kisa l ye? M konprann ke. Ou bèl se vre. Ou pa di m wi, genlè e pa bon. Ok. Lè papa w vini kòman w ap resevwa papi? Humm w ap pale avè l? E si l di w ou pral lakay ou, ou pral lakay li avè l ou prale? Hein? Oh. Oh, enben se ke ou pa alèz la vre si w di w pral a papi w? Humm? Ou pa prale? Pa egzanp, lè w ap mache nan lari a, e w ap jwenn anpil moun k ap di w cheri ou bèl, e m ta renmen gen w, m ta renmen posede w. E pa bliye ke m ap sonje ke m te di w sa deja, ke anpil fwa nèg la li menm, e li di w ke l renmen w, se nòmal pou l di ke l renmen w paske se pawòl la pou l met devan w jis pou l fè w kwè nan li. Se avèk pawòl la pou l jwe nan konsyans ou. Aprè lè l fin jwe nan konsyans ou, epi sa k ap rive aprè, e sa l bezwen an l jwenn li, epi demen si Dye ve, li lage w, epi annapre w va di waw, si m te konnen. Men pa kont, si m te konnen an l ap toujou prezante, paske tout fwa ke gen lavi sou tè sa, n ap toujou di si m te konnen. Men pa kont, gen anpil atansyon tou ke ou dwe pran. E mwen menm pèsonèlman ke m vle fè tout sa k kapab, tout sa k posib jis pou m pwoteje lanmou nou. E men pa kont, m ta swete ke ou menm tou ke ou fè de mèm. Kisa l ye cheri? E ann sipoze e gen yon moman k rive nan lavi a, se pa lè pou kite moun vin pase vakans nan vi w. Èske w la? E gen yon moman k rive cheri, se pa lè pou kite moun vin pase vakans nan vi w, men se lè Kòmsi pou w vrèman fikse je w sou yon moun e ou wè vrèman ki renmen w, yon moun ou panse ki ap la pou ou tout tan. Pa egzanp, Jodi a ou bèl, men demen si bote a ka ale, men ou sipoze konnen èske moun sa ou gen nan vi w la, èske demen si si bote a ale, l ap toujou renmen m? Èske demen si si tout cheve nan tèt mwen ta grennen, èske moun sa ap toujou renmen m? Èske demen si si lavi ta vire do ban mwen, pa egzanp, m ta endikape, èske moun sa ap toujou renmen m? Èske moun sa ap toujou la pou mwen? Èske moun sa ap toujou sipòte m? Èske w la? Men m ta swete ke ou repanse bagay yo. Paske rèv mwen se wè nou gen yon gran fanmi, nou fòme e kote demen si nou ka gen timoun k ap leve nan mitan nou, e kote demen si lavi a ka bèl pou nou. Men pa kont, m ta swete ke ou repanse bagay yo, paske m konprann gen anpil moun ki jalou de nou. Paske sosyete sa n ap viv la, e sosyete a jalou de nou. Kèt mesye. Ay ti mawozo sa ka fanm nan men. Ti mawozo sa ki peze m, ki enpeche m gen fanm sa brother. Shit. M konn sa m ap fè pou misye. M konn sa m ap fè pou misye. Konnen l pa konn kiyès ki pastè John Love la. Ya m gon plan pou misye. M ap jere sa kanmenm. M ap jere sa kanmenm. Pa egzanp, sosyete a pa janm vle wè de moun renmen. Bon, m p ap menm di de moun ki renmen non. Menm de bon zanmi, toutfwa ke n ap viv ansanm, sosyete a toujou vle kreye de divizyon antre de zanmi, paske rèv sosyete a se mete divizyon. Men, gen anpil moun ki t ap kontan si toutfwa demen si nou ta divize, men m pa wè ki garanti ki genyen nan sa. Men pa kont, m ta swete ke nou repanse bagay yo, paske rèv mwen se rann ou ere. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan m t ap chèche yon kote ki gen fyète pou m abite, mwen rankontre ak yon blòdè. Wi, paske m ta swete ke nou remanye bagay yo, cheri. Non, e pa pou remanye yo. Pwoblèm ki genyen se kòmsi pou m pa rantre konsa. Fò m wè w byen paske fò m konn ki jan de moun ou ye. Ou konprann? A cheri, kòmsi pou menm lè nou pa gen anpil tan ansanm vre, men m panse gen kèk moman aktyèlman la ou ka imajine ki tip de moun ke m ye, kisa m ka fè, kisa m pa ka fè. Men, kisa ankò w ap tann? Sa m ap tann? M ap tann pou nou. Sa w di a e vre wi. Nou ta dwe gen yon bon fanmi pero gen seri de moun lè w antre fon avè yo konsa, yo demoutre w gen bon figi nan premye jou a. Lè w kòmanse gen pi tan avè l, li demoutre w lòt karaktè. Fò m swiv ou byen, ou konprann? Oh, Ali, man! Monchè, m kontan wè w, man. Mwen menm tou wi, bòb. Yo, wè m vin la, man, e ti plezi m vin pran. M vin pran plezi m, m vin enjoy mwen, man. M dakò cheri, sa se yon bagay ki souvan pase. Pa egzanp, nou ka kòmanse byen, nou fini mal. E m ka ba w yon karaktè jodi a, demen si Dye vle ke m ba w yon lòt karaktè. Se sa k koz tou anpil fanmi kraze oubyen anpil maryaj kraze, moun nan marye jodi epi demen si Dye vle l divòse. Anpil fwa, pwoblèm lan nan gason an e l nan fi a. Men pa kont, si w pral panse bagay yo konsa, nou p ap janm met tèt nou ansanm vre. Alò, se yon desizyon pou nou pran, jis pou nou ini nou, epi m panse, Le tan ap defini tout bagay. Tan ap di w tout bagay, ki jan de moun mwen ye, kisa m ka fè ak kisa m pa ka fè cheri. M ta swete ke w alèz. Non, m alèz. Ou alèz? Ou si? Enben ok bebe. Dakò. Ann ale cheri paske li lè pou nou ale paske nou gen twòp tan deyò. Ok. Monchè, avantyè m ap panse avè w, m te di w man, m te vin a ti bagay pou ou. Ya. Ou konprann? Ou konnen e frè m ou ye man, toutan. Ah, ou konnen man. Men menm, m tèlman kontan, m tèlman kontan mèt la. Lè w di m ou isit mèt la. Sa fè m kontan anpil man, epi wè m jis al lakay ou man pou nou planifye. Ya, yo, m pa tou vin chèche m, ou konn Ayiti a pyeje man. Pa jennen pou sa non papa. Non, m te di w sa deja. Ya, pa jennen. M pa vle w jennen pou panse yon bagay, ou konprann? E frè m ou ye, kouzen m ou ye, n ap toujou ret frè man. Ou konnen m renmen w anpil. Ok bebe. Lè papa w vini fè kòmsi w ap fin salye l, l ap pale avè w, epi jwe tande. Mete w alèz nan kay la. Mwen menm ki manman w. Menm si w tande lè w al lekòl la nenpòt moun di e pa mwen ki manman w, e mwen menm ki manman w tande. Di wi manmi. Dakò cheri. Jeffnica la wap jwe a Jeffnica. Ou ka alèz tande. Ok. Yeah. Yo, bon pou m pa bliye man, m te pote yon ti bagay man, fò m ap jere w, te mèt se yon 100 dola, ou konprann? Paske se patnè pa m ou ye. Yo, enben, kenbe yonn nan sa. Pran de, pran de. Paske m pa, m pa. Yeah. Yo, enpòtan man. Mèsi anpil man. Non, m plen yo, m plen yo. M vin avèk anpil, m plen yo. M gen bagay, m gen bagay nan men m. Yo man, m fyè man kouz. Apre sa, kòman tout bagay ye menm? Tout bagay anfòm. Yo, an palan de sa man. E ti fanm nan? Apa de sa, w gen manje lè w pa manje nan pòm w ale? Ou plis renmen pòm nan? Enben tout sa m di w bebe, ou pa ka ap di m wi manmi non. Di wi. Ok. Men bagay w ap pran wi. Ok. M fè vit pou m vini pitit paske papa w prèske vini la. Malgre m te di l l te vin la non paske m gen randevou avè l, li pa t menm rele m nan telefòn. Kòm l ap vin wè papa w, li mèt vin wè w. Oh Ya men. Ti fanm ou t k rele Esther a. Manmzèl la, manmzèl la, manmzèl la men. Li la men. Ya. Ah. M panse w t ap jere m depi lontan men. M pa konprann men sa k ap fèt men. Ou lage m men. Pale avè m non men. Gon bagay m ka fè la tou wi. M ka rele manmzèl men. Ou ka rele l la? Ya men m ka rele l. Oh. Bagay serye men. Wi m ka rele l. Men sa ap vin la wi. Wi l ka vini. Pelele. M ka rele l men. Rele fanm nan men. Ah men. Rele fanm nan mwen. Yes men. M ka rele l men. Rele manzè. M ka rele l men. Yo, an palan de sa men, mete kòb la nan pòch ou pou fanm nan pa sou gen kòb men. Ya men, m ap. Ou konn medam, fanm sa yo men, depi yo wè lajan men, yo ebranle, se yo kòb. Ya men, m ap tou mete l yon kote men. Ou konprann? Ou gen paspò men, ou vwayaje men. Ya men, monchè. Ou konn al Sendomeng? Wi, m konn ale men. Ah, respekte mwen men. M ap tou call manmzè la men. Ya, rele manzè men. Ya. Call manmzè la. Si w vle menm, si w vle menm sou apèl videyo m ka rele l menm. Fò m ranje m. Pou wè m pa nòmal. Sou apèl videyo si m vle m ka rele l menm. Non, rele l, rele, rele manzè. Ok, ok, nòmal. Ok, nòmal. Ok, ya man. Ey, gade, di manzè patnè a bò kote w la. Non, m ap di sa, wi. Ya. Ya. Hello? Hello? Esther, bonswa. Bonswa, wi. Oh, Esther, kòman w ye menm? Mwen byen, ou menm? Ok, mwen anfòm, ou konnen. Ana pa tan, mwen sou plas la la, Esther. Èske l ap posib pou w ta rive rejwenn mwen, silvouplè? Ah, ok. Paske. Ki bò sou plas? Bon, ou konnen yon plas, plas ki bò Shell Gaz la, depi w parèt w ap deja wè m, paske mwen a misye deja ansanm la, mwen a kouzen nan nou ansanm la, n ap enjoy nou. E so, si w parèt, m panse se yon fyète l ap ye, ok? Ok, dakò, bye. Ok. Bon, ou konnen se yon bon m ye, man. Ou bliye si se yon moso m ye, man. Oh. Pa fè sa, monchè. M te di w m ka rele l, man, ou di m ou kwè, man. Monchè. Yeah, man. Yo. Yeah. Enben, respekte, man. Yeah, man. M ap tann fanm nan. Ok. Yo, m byen regrèt nou pa bwè anyen la, man. M pa wè kote m ta achte yon bagay, man. Non, talè konsa la, m pral jere bagay yo. M ap jere bagay. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase vwazen li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Yo, Ali m konnen w man. Depi fanm nan parèt la man, fò w jere m ba yo. M konn kiyès ou ye. Ah, kouzen m. Non, m di w sa, m di w sa serye man. Non, dayè ou gon ti bagay man, w ap prezante m yon moun ou fè yon pakèt tan. Depi w wè fanm nan parèt, deplase. Ya, m ap jere tout bagay man, m te di w sa deja man. M di w sa deja man. An de sa papa, jere bagay yo byen. Ya, poze. Oh. Kòman w ye se? Mwen anfòm, mwen anfòm. E mwen kontan sa wi. Ya, jan m te di w lan, sa se vrèman kouzen m nan sa. E paske m t ap pale w de li menm nan. Donk se li menm sa. M panse, mwen menm avè l, nou kapab fikse dialòg an nou, m pa konnen. Dousman, jan m te pale avè w la, ou deja konnen. Ale, eskize m, w ap pale la, se Esther? Ya, se Esther. Ah, monchè, pa konsa w prezante moun moun, man. Bon, e pa fòt mwen menm, se pa fòt mwen, ou konnen. Donk, m panse kanmenm tout bagay ap ok, tout bagay ap ok. Ya, e, m ap vini. M panse Esther kanmenm. Jwèt la nan men w. Antouka, Esther, m ale, so m panse n ap wè kanmenm. Antouka, m konnen se yon bon gason, e pa kite misye fè gòl sou ou non. Non, Ali, jamè, p ap gen gòl nan sa. Bon, ou konnen, menm lè ta gen gòl dyaspora, men, m ap jere ba yo. Ali, m konnen w, e, silvouplè, men, jere m yon bagay. Ah, pa gen pwoblèm. E, ou gen kòb sou ou? Ah, bon, pa tèlman non. Men. M t ap ba w, yo achte yon dlo mwen la. Ok, ok, yeah. Jere m yon dlo, ou konprann? M ap vini. Yeah, respekte, men. Ti cheri chita non. Yeah. Ou bèl anpil, wi. Ali pale m de ou anpil. Misye e kouzen m, man. Misye tèlman pale m de ou, man. Misye fè m tèt mwen cho, man. Manman, kote w mete telefòn mwen an? M pa konnen non. Manman, m pa wè telefòn nan. Bon, manman, depi lè ti pitit sa vini, li pran tout tan w. Sa ti pitit la fò menm. Manman, depi lè l vini, ou pa janm ban m tan ankò non. Oh oh, ou pa l sanble avè w? Ki bò l sanble avè m nan? Mwen m ta renmen konn si ti pitit sa èske e pitit ou l ye? Oh oh, timoun nan se yon inosan l ye, l pa vle di w anyen, se pitit mwen l ye. Ah bon. M gen pou m jwenn avè w pou ti pitit sa, m pran yon vodou baton m ap fè w respekte. Ah, l t ap pale m de ou tou wi. Se vre? Oh, misye, m santi misye ap fè bagay yo, ap balanse nou antre de la men. Li ta vle fè bagay yo mache. Yeah. Non, kè m kontan anpil paske misye di m se yon bèl timoun, ou rele Esther. Bon, ou wè m pa mande w kijan w rele paske m gentan konn non an deja. Wi, paske l te gentan ap pale m de ou. Ah, misye pale m tout de ou menn. Sanble ou se yon bon ti bagay. E mwen ou gen yon bèl ti fòm menn. Mèsi. Yeah. San ipokrit cheri, ou bèl e ou anfòm. Ou wè Ali, m ap fè misye kado yon bagay kanmenm paske m renmen lè yon nèg bay verite. M ta swete pa ou vini pou tout bon. Oh, cheri! Ban m di w byen, wè pandan misye di m yon bagay, sa fè m mal, ou konnen Ayiti, sitiyasyon jan n ap viv la menn. M gentan di misye tout sa m ap fè menn, tout sa m ap fè pou ou. Enben oke. Oh. Cheri mwen menm se pa djòlè ni e ranse m ap ranse. Dayè m vini menn, m te bezwen yon ti mennaj, m bezwen yon moun kòmsi ki pou fè m santi m byen. Men mwen menm tou, men se bagay serye m vle regle, m pa Si se pou serye cheri, ou wè jan m kanpe la? Ou wè jan m kanpe la, m deja serye menn. M pa vle pou w vini pou brize kè m, pou fin fè m kwè nan ou, apre sa, se de kou w t ap fè pou w ale. Non cheri, pa gen sa, pa gen sa pyès. Dayè, nou la, dayè m se ayisyen, ayisyèn, nou ka jere sa. Ou se yon bèl timoun. Epi sa k pou di w m pa vini isit m marye avè w m ale avè w, ou fè kè w kontan ankò, hein? Se yon bèl timoun. Li t ap vrèman bon pou sa. Yeah. Wè, m ap pwomèt ou yon bagay. chèche yon kay, yon zòn menn, m ka achte yon kay pou alèz ou. Ou serye cheri? Oh cheri, ban m di w byen, menm lè w ap gade m, m wè m pa kanpe, m kanpe sou mwen, m gen bras. M pa vin avè anpil bagay, men m gen bagay kòmsi m fè kè moun kontan cheri. Waw. Nou gen bagay nan men nou. Nou gen bagay nan men nou. Wi, bagay. Sou serye dja, non, jou yo n ap fè sa, n ap chache yon kay. Ya, chèche yon kay, epi yon bèl timoun tankou w pa ka ap mache a pye. M fin pran w cheri, epi pou nou pral fè yon ti jwèt la. Pita w bwè labouyi? Hum? Di wi manmi. Dakò cheri. M met tout ti koulè boul nan tèt ou. Lè w fini bò koko al jwe tande. Wa di mèsi. Hum? Give me two kiss. Ah. Paske talè a m wè w pa la, m pa menm wè w vini sou yon taksi menm. Si Ali te gentan mete m sou menm, m t ap voye chèche w. Men ou konnen m pa tèlman rete lwen. Ok. E tou pre a w rete? Wi. Oh, bèl bagay. Men ou vin isi lontan? Bon, e avantyè m vini la, bon, Ali, se premye moun Ali pale m de li, se ou menm. E m pa vle fè misye wont, m ap fè kè misye kontan. M ta swete sa. Ni mwen tou, m pa ta vle pou w ta soti wont devan misye tou. Non, m p ap soti wont, cheri. Paske l pale m anpil de ou. Oh, misye e kouzen m. E wè misye, e misye tout mwen menm. Mwen si w bezwen yon bagay, e pa misye pou pase, paske misye tèlman, m tèlman fè misye konfyans, misye tout mwen menm isi. Waw, li di m sa. Ok. Paske si tèlman li di m sa, li di m li gen yon kouzen l k ap vini, se li menm ki pral resevwa l, paske ou pa fè lòt moun konfyans, se li menm. Ou konn sa m renmen nan misye? Misye di m yo, m ap kite yon fanm pou ou, ou pa gen pou blage l, ni pou fè anyen, jis pran madanm ou. Waw. M kontan menn. Okazyon sa bèl anpil. Oh, imajine w pou yon nèg kite yon fanm konsa pou ou nan yon peyi, inikman pran madanm ou. E lè l di m sa, m vrèman kontan. Se vre? Waw. Men ou potko menm wè m menm jan ou kontan. Non, paske l esplike m de ou. Ok. Li esplike m ki jan de moun ou ye. Ya. Sa w jere, sa w ka fè. E ni tou yon nèg vini, vrèman vre, ou gentan ap pale m de. Non cheri, m ap achte yon kay pou ou paske imajine w menn, m konnen Ayiti pa bon. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan mwen menm m ap brase bwa, se li menm l ap mal panse. Pran ti chèz ba n fè ti chita, mwen pral kòmanse pale. Pandan mwen menm m ap brase bwa, se li menm l ap mal panse. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Pandan m t ap chèche yon kote ki gen fyète pou m abite, mwen rankontre ak yon blòdè, li di m l ap fè m jwenn yon kote. San reflechi m tcheke prete yon ti. Ya vre. Fò kanmenm sa ou jwenn pa ou kanmenm wi men. Non sa bon menn, se jis se dlo a m te bezwen. Non, m panse ou t ap bwè bebe sim nan pito menn, sa w panse? Non, non e dlo a, se dlo, on dlo m te bezwen. Kanmenm Esther m ap ofri yon dlo wi. Mèsi. Ebyen ok dakò. Ok. Ya, m deplase menm ou konn tout bagay. Yo, respekte menn. Ya, ok. Yo, an palan de sa menn, fò kanpe, fò m pale w. Yo, ou konnen m renmen jan w fonksyone a menn. Non, ou konnen se yon moso m ye pou. Non, yo, ou kite yon bèl bagay mwen. Yo, m ap jere w plis toujou, bon w konnen. E kouzen m, bon, bon. Men pa gen pwoblèm non menn. Nenpòt lè. Yo, m di manzè pou l tcheke yon kay, m ap achte yon kay pou manzè, ba. Ah bon, sa se yon reyalite, m t ap kontan sa. Lè fini menn, si manzè vin la a pye, ou te ka di m, m t ap fè yon taksi al pran manzè. Bon, m panse m te gen kòb machin nan pòch li tou. Oh, pa gen pwoblèm menn. Yo, pwochènman fwa depi manzè menn m rele manzè pa kite l vin a pye mwen, ok? Dakò, pa gen pwoblèm. Mèt vire m la, m ap pale avè l toujou, Ya, ya, ok menn, ya. Ya, poze. Respekte menn. Ey, pa pale sa. konnen avèk vwazen an m toujou ap vire. Pandan mwen menm mwen inosan. Inosan. Jodi a mwen vin rakonte w yon istwa ki fenk pase. Wi, ou son bèl, ou son bèl ti fanm. Non, bèl ti bagay. Mwen fyè, m santi fyè. Men, cheri, se pou ti sanble pètèt pou m ta wè w. Ou vle m fè ti kanpe? Ah, oh, bèl timoun konsa, men. Fon ti vire. Anfòm men. Bèl ti bagay. M renmen sa. Sa fè ti chita cheri. Ou anfòm men. Bagay serye men. M gen bagay nan menm. Ali banm moun. Kouzen sa m pap ka bliye l. Kèt. E m pap ba w manti m pral mache sou ou. Ya swete sa. M gon bagay nan mwen menn. Lè m genbe moun, se sakaje m sakaje moun. Ah! Ou serye? Oh cheri, si m serye menn. Wè nan semèn nan la menn, m pa konnen menn kisa m ap fè menn. Kisa n ap fè, ou konprann? E fò n fè bagay yo mache paske m pa gen anpil tan devan m p ap rete. Menm lè m gen pou m tounen. Fò m fè bagay yo mache menn. Yeah. M ap chèche kay la epi m pa konnen kijan n ap fè l kòm m pa konn si w konn kondwi tou. M konn kondwi men m pa fò. Ebyen w ap aprann menn. Ebyen w ap montre m. Oh cheri. Bon, m pa konnen si m ap gentan montre w la paske m gen pou m ale men. Non menm zanmi a, menm zanmi w lan tou ale, li ka montre m. Ya, ya, ya. Oh, ale w bon, w bon misye nan sa menn. Ok. Yo, m santi m nan paradi la. Waw. Ou bèl timoun menn. Ou menm tou wi. Waw, ou fre anpil wi. Oh, cheri. Wi, se yon nèg ap viv lòt bò menn. Ou konnen. Menm lè yo di nèg k ap viv lòt bò e djòlè, men nou pa ka pa fè sa paske fò n pale de nou. Se sa. Ou konnen nou menm dyaspora nou pè rantre Ayiti. Wè m vin la menn, m prèske pa soti paske m pè peyi a. Twòp deblozay. Se sa m wè paske depi avan Ali a di m ou isi, m ap mande l kote ou pa. M pa soti, m pa soti. M pè peyi a menn. On moman ou wè yo kidnape w menn, pwoblèm. Se pa manti non. Men m konnen m gen yon la, m gen Ali epi m gen full sekirite paske nou 2 a menn n ap jere. Ou konnen Ali ap jere bagay yo. Ya, bèl sa n ap fè ap nou ale. Ou pa bezwen koupe non. Enben, sa w konnen, m pa konnen si w ap rete paske mwen menm, e yon ti pale m te vin fè avèk Ali la, bon Ali tou rele w pou mwen, epi m te santi m kontan tou, sa w ap fè? Ebyen m pral lage m paske m konnen sou wout la m te ye, li rele m. Li te jès m pase kote l la. Ya, men sa w panse si m ta fè yon ti kondwi? Pa pwoblèm non. Ya. Ok. M ap fè yon ti kondwi, ba yon bèl ti bagay, fè yon ti anbrase w cheri. Bèl ti bagay, ale ban mwen.